Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a nou la, nou vin montre w kòman w kapab pibliye yon videyo sou YouTube, men se lè w pase pa Chrome li pi bon, paske Chrome nan, aplikasyon Chrome nan ba w yon pakèt avantaj. Konsèy m ap ban nou, nou menm k ap pibliye videyo, nou menm ki se YouTuber n ap pibliye videyo, pa janm pibliye videyo nou sou YouTube dirèk, pase pa aplikasyon Chrome nan, se la n ap jwenn anpil opsyon pou nou aktive sou videyo ke n ap poste. Jodi a la nou vin montre w kòman pou ajoute, kisa li ye, se fen dekran e fich, epi pwograme videyo nan nenpòt lè ke ou ta renmen pibliye a. Ou ka fin poste videyo epi w al kouche, ou konnen l ap pibliye pou kont li nan yon lè. Ou ka mete nenpòt yon dizèn de videyo an pwogramasyon, depi w gentan fin travay, ou mèt al dodo, al fè sa w gen pou fè a, videyo ap pibliye pou kont yo. E kisa n ap gen pou nou montre w ankò? N ap gen pou nou montre w kòman ou kapab mete videyo yo an premyè. Sa vle di depi moun nan wè videyo an premyè, li konnen se yon videyo ki nan wout k ap vini. E li menm, y ap ret tann. Epi tou, nou pral montre w kòman ou kapab kreye playlist. Se tout bagay sa yo nou pral montre w nan videyo sa a. Paske videyo a trè trè enteresan, ou menm k ap pibliye videyo ki pa janm pase pa Chrome, m panse ke gen anpil avantaj ou pèdi. Jodi a la, nou pral montre w tout avantaj sa yo e kòman nou pral fè sa. Ok, pou n ale, nou prale sou Chrome. Men aplikasyon an. Ok, lè n vin la, n ap klike sou YouTube. Ok, lè nou fin parèt la, nou rive nan entèfas la. Nou wè entèfas pa m nan tou parèt nan vèsyon pou òdinatè. Sa vle di mwen te gentan aktive l otomatikman, m pa bezwen ale nan vèsyon pou òdinatè pou m ap plede aktive l. Toutan, toutan, m fè yon videyo sou sa, li sou chanèl la, verifye l, n ap wè kòman pou nou aktive vèsyon pou òdinatè pou nenpòt sit la ke n ap monte sou li, n ap tou jwenn li konsa. Se trèman fasil, se vrèman, vrèman fasil. Wè la, li tou aktive, ok. M te gentan fè sa deja, ok. Kounya la, nou pral chanje kont, paske fòk nou chanje kont. Paske se pa sou sa, sou kont sa m ap pibliye videyo a. Ok. Ok, la nou chanje kont. E kisa n ap fè? Pou nou al pibliye videyo a, n ap klike sou foto pwofil nou. Mwen, m klike sou paramèt. E si m klike sou état et fonctionnalité de la chaîne, se la m toujou pase pou m pibliye videyo m yo, ok. Lòt opsyon yo pa ban m aksè, se la mwen m ka pase, paske oparavan YouTube pa t konsa. Ok, mentnan nou rive, e lè w rive sou paj ou a, entèfas paramèt la pral kouvri l, w ap wè yon kote make fermer la, w ap klike sou fermer, epi w fèmen l, epi sa w tande a, ou tonbe sou paj ou a la. Ok. Mentnan, kisa n ap fè? Nou pral telechaje videyo a, nou pral televèse videyo a, pou nou kapab poste li. Men la, ou ka klike kote make kreye a, oubyen ou ka klike sou ti flèch ki anba a tou. Ti flèch ki anba a menm se dirèkteman, e ban m fè retou, m montre w ti flèch ki anba a se dirèkteman pou li mennen w kote pou al poste videyo a, kreye a menm li ba w lòt opsyon, li ka ba w enpòte de videyo, pase yo dirèk, nouvèl playlist, nouvo podcast. Sa vle di se ou menm ki konnen se videyo ou pral enpòte pou pibliye, ou klike sou enpòte de videyo. Nou klike sou seleksyone de fichye. Nou pral pran fichye a. Ok, si w rive la ou gen difikilte pou wè. Bon, e pa menm telefòn nou gen. M pral nan galeri. Li ka tou chwazi l la, men m pa wè. M pa wè fichye m bezwen an trè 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 byen. E si m ta pran videyo 1 minit sa, epi m klike sou li, lè m fin klike sou li, m ap klike sou terminer. Sa se pou moun ki fèk ap mete videyo an liy sou, ki fèk ap mete videyo an liy sou Chrome, sou aplikasyon Chrome nan. Sa fè m montre nou. Ok, videyo ap mache, men li anba a. Pandan videyo ap mache a, ou menm ou ka fè travay ou, ou ka al anlè a la. Ou ka al anlè a la, ou chanje tit videyo a. Se ou menm ki konnen, se ou menm ki konnen ki tit w ap mete, paske tit la vrèman yo di w tit obligatwa, fòk ou toujou mete. Si m ta mete aprann ou. M ap mete, m ap mete. Men tout sa ou dwe konnen lè w ap pibliye. yon videyo sou YouTube. Sa se tit la. La, sa se deskripsyon an. Nan deskripsyon, ou ka mete nenpòt sa ou vle, ou ka mete lyen pou moun swiv lòt videyo ke ou te poste yo, ou ka mete lyen kote pou moun kapab al swiv ou sou lòt rezo yo. Se tout enfòmasyon nèt ke ou kapab mete nan deskripsyon an. Paske m panse si w se yon moun ki abitye pibliye videyo sou YouTube deja, w ap konnen nan deskripsyon yon videyo, konnen kisa yon moun konn mete. Sa pral depan de ou menm ki konnen kisa w pral mete, kisa w anvi vann nan deskripsyon chanèl ou a. Mwen menm, si m pa gen twòp bagay m pral mete, m ka mete abone pou plis videyo, paske m pa pral chache lyen, m pa pral chache montre nou twòp bagay pou videyo a pa twò long. Paske si m al pran lyen pou m al montre w al swiv mwen sou Instagram, men lyen Instagram, men lyen Facebook, men lyen TikTok, se twòp bagay m al chache lyen pou m mete la. Men gon lòt kote, m ka montre nou ke kote nou kapab mete yon deskripsyon pou tout videyo nou nèt. Sa vle di nan tout videyo n ap poste, depi nou te gentan fin mete sa n ap mete nan, enfòmasyon n ap mete nan deskripsyon an. Sa vle di ke nenpòt videyo n ap mete, nou pa bezwen al mete yo ankò a repetisyon, nou pa bezwen al plede remete, remete yo, nou ka al yon kote, nan fin aktive l, epi sa w tande a, ou anrejistre l, depi w fin anrejistre l, tout bagay ap ok. W ap al pase tout chemen sa yo. N ap gen pou n montre w sa, men fòk ou abòne pou w kapab jwenn videyo sa. Ok, mentnan, m potko fini non. Abòne pou plis videyo. E ti sa m mete tou piti. Ok, m mete yon ti tchèk. Lè m rive la, yo di m, kounye a la, YouTube ban m 3 kote pou m met, pou m chwazi yon minyati sou videyo a. Sa vle di ban m pou m mete sa. W ap wè, tank mwen bay li sa ap chanje. Anlè a l ap chanje vini. Si m mete l la, w ap wè l chanje. Ah, m mete l la, l ap chanje, mwen mete l la, w ap wè, li chanje. Men kounye a la, si m gen enfòmasyon, m bezwen mete yon minyati ki pèsonalize, m prale la, m prale la. Lè w rive la, ou prale sou importer une miniature, w ap klike sou li. Epi w pral chèche yon, w ap klike sou parcourir. Nou pral chèche yon minyati. W al nan galeri telefòn ou oubyen fichye. Klike sou galeri. Epi m pral chache yon minyati. Si m gen yon minyati ki deja prepare, men fòk minyati la, kòm m pa t gentan prepare yon minyati pou sa, m ap chwazi yon minyati ke m te kreye pou yon lòt videyo. Se jis yon demonstrasyon m ap fè pou nou. Ok, kounye a vwala. Minyati la monte. W ap gade la. W ap gade anlè a la, wè. Ok. Minyati la monte sou videyo a. Kounye a la, depi moun nan rive sou minyati la, l ap wè plis enfòmasyon ki konsène videyo a. Ok. Kounye a, kisa n ap fè? Nou pral li. Pa bliye ke se tout sa ou dwe konnen lè w ap pibliye yon videyo ke n ap montre w. Ok. La, nou prale chwazi yon playlist. Ok. Sa vle di nou pral chwazi yon playlist kote pou nou mete kalite videyo ke n ap fè yo. Si se videyo edikasyon, si se videyo pou aprann moun, oubyen si se videyo mizik, si se videyo astis pou kwizin, sa pral depan de ou menm. Kounye a la ou menm, si w rive la, ou pa t gen yon playlist ki deja egziste, ou prale kreye youn. W ap klike sur nouvelle playlist. Ou klike sur nouvelle. Kounye a, meni, w ap annik bay tit la, w ap ekri tit playlist la. Tankou m ekri aprann ou. Sa pral depan de sa ki nan lide w. Sa pral depan de sa ki konsène videyo ke w ap fè yo. Men kòm se yon demonstrasyon, m ap montre nou kòman pou nou fè. Nou gen dwa panse pou nou fè bagay nou e prezante paj YouTube nou pi byen, pi bèl tou. Ok. Kounye a, si ou vle, ou ka ajoute yon deskripsyon pou playlist la. Ok. Ou ka ekri nenpòt bagay. Mwen, m ap kite l konsa. M p ap pran twòp tan ladan. Epi kisa? Yo pral montre w vizibilite. Kounye a la, yo di w prive, non, non, yo di w piblik, prive, non repètorye. Mwen, kòm se videyo piblik m ap fè, mwen fè l piblik. Menm si se prive oubyen non repètorye, ou gen dwa chwazi youn. Ok? M chwazi piblik. Ok. Kounye a mwen mete, mwen klike sur créer. Kounye a la, wè, videyo a tou aktive la, wè. Li tou koche l pou kont li, paske se ladan m kreye l pou li, wè. Ok. Si m potko vle mete l ladan, li ta parèt konsa, men M vle mete l la nan playlist aprann ou. Epi m klike sou li, epi m klike sou OK. Wè li tou parèt la. Sa vle di playlist ou a e konsa l rele. Ok. Mentnan, kisa n ap fè? Ou menm ale anba la, m konseye w desann anba a la, aktive l pou non, elle n'est pas conçue pour les enfants. De kisa ap pale? Se de videyo a. Ok? Sa vle di lwa COPPA de YouTube la, yo konsidere sa trè enpòtan, paske si gen timoun k ap gade videyo, ou pa konn ki tip de videyo w ap poste, ou oblije aktive non, elle n'est pas conçue pour les enfants. Ou ka chanje ide. Chanèl ou ap mache la epi ou chanje ide pou fè yon lòt bagay sou li, sa w tande a la ou te aktive sa, pwoblèm. Lè fini, m konseye nou toujou chwazi non, elle n'est pas conçue pour les enfants. Ok? E sitou, si w ap mete videyo a, gen yon limit daj. E ou ka mete videyo a nan yon limit daj, videyo ke w ap pibliye a. Ou ka limite videyo a. Si videyo a gen e vrèman kontni an, kontni ladan yo vrèman ekspoze a karaktè seksyèl, se yon videyo a karaktè seksyèl. Si bagay la gon diskriminasyon oubyen li gon karaktè seksyèl e vrèman ki kapab deranje moun, e ou dwe mete yon limit daj paske gen plizyè moun sou rezo a. Wè la, YouTube ba ou yon limit daj. Oui, limiter ma vidéo aux plus de 18 ans. Non, ne pas limiter ma vidéo aux plus de 18 ans. Sa vle di si videyo la vrèman genyen yon pati ladan ki vrèman pa bon pou yon moun ki poko gen 18 an gade, ou kapab limite l. Sa vle di depi l poko gen 18 an, li pap kapab gade videyo sa. Ok? Ou kapab la ou vin aktive l. Sa vle di ou limite limit daj sa, ok? Kisa ankò? Plis. Sa se vrèman de pati komèsyal ke ou kapab li si vrèman w ap pibliye de videyo e ou vle ke fè de anons pase kòm pou komès ou. Si vous avez une contrepartie de valeur de la part de tiers pour réaliser cette vidéo, vous devez nous faire savoir. Wè. Ou menm wè ou rive la, w ap li. Se vrèman de bagay ki vrèman enpòtan pou ou kapab aktive. Ki vrèman enpòtan ou kapab aktive pou ou kapab grandi biznis ou oubyen chanèl ou. Ok? La, nou parèt, nou gon kote nou prale la, nou prale nan tag. Tout, depi ou se yon YouTuber, ou konn sa k yon tag. Séparer chaque tag par une virgule. Voilà. Ok? Ou ka mete tag nan videyo yo, kòman pou yo jwenn tag nan videyo yo, ou ka mete tag ou, tankou mete non chanèl mwen an, si m mete non chanèl mwen an, mete 7, separe pa yon vigil, mete dyèz, m a mete media, separe pa yon vigil, yo di m tout sa. Bon, sa pral depan de ou menm, ki kantite w ap mete, ok? E kisa m ta mete toujou? M ka mete astuce. Ok. Tout sa. Ok. Yo di m langue et certificat de sous-titrage. Bon. M pa nan seleksyone sa yo. M pa seleksyone date et lieu d'enregistrement. Sa se vrèman, sa se yon pati ke yon moun ki vrèman nan nivo standard, ki gentan gen yon chanèl ki up, up, ki vrèman genyen yon vrèman popilarite. Sa yo se bagay ke moun nan ka mete sou videyo a, e pou YouTube ka konnen anpil enfòmasyon de videyo a, ok? Sa vle di, dat lanrejistreman, sa vle di dat anrejistreman videyo a, lieu de tournage de la vidéo, tout sa, e lisans, ok? Gen dwa vin la, ou chwazi lisans ou. Creative Commons Attribution, lisans YouTube Standard, se sou sa m aktive l. E de lisans sa yo, se de lisans ki vrèman enpòtan. Si ou pran Creative Commons Attribution nan, se kòmsi m te ka di w, tout videyo w ap mete yo, ap gen dwa dotè sou yo. Ok? Epi Creative Commons nan ap tou aktive l sou videyo la. Ok? Se trè enpòtan. Lòt bagay ankò, depi w vin la ou li yo, yo anpil, yo anpil. Videyo ap long, wè tout sa Chrome nan ba ou pou, tout avantaj aplikasyon Chrome nan ba ou pou pibliye yon videyo. Se vrèman enteresan, sa, wè. Vrèman enteresan. Ok, yo di w kategori de videyo. La, m te chwazi edikasyon. Li te tou ladan. Kòmantè e avi. E la ou ka vini. Si w pa vle otorize tout kòmantè yo, ou ka vini la, ou di vérifier les commentaires potentiels inappropriés avant leur publication. Et vérifier tous les commentaires avant leur publication, désactiver les commentaires. Ok? Sa vle di ke si w yon moun, ou pa renmen moun k ap fè kòmantè anba videyo yo, ou ka parèt la, ou vini ou dezaktive, ou klike sou désactiver les commentaires. Ou menm menm, m panse lòt yo, se vrèman de travay fòse, paske si chak moun ap fè yon kòmantè, yo voye ba ou, fòk, si chak moun ap fè yon kòmantè anba videyo, fòk YouTube voye l ba ou pou sètifye èske kòmantè a bon, èske l byen pale. La m wè se yon travay ki vrèman konplike. Ok, la nou fini la. Ok. Mwen te chwazi autoriser tous les commentaires. Ok. Tout kòmantè nèt. Ok. Ya lè nou rive la, nou fin fè tout demach sa yo. N ap klike sou suivant. Suivant te anba la, mezanmi. Ok. Qu'est-ce qui se passe là? Ben, ils m'ont pas donné la possibilité d'ajouter un fin d'écran. Waouh. Qu'est-ce qui se passe? Ouh là là, il y a quelque chose qui ne marche pas trop bien. Waouh. Kyèt. M ka konprann sa k fè l pa ban mwen kote pou m mete fen dekran nan videyo a wi. Sa vle videyo a gen yon ti kantite minit, paske se 1 minit li ye. Li pa ban mwen videyo ki 1 minit yo, li pa ban kote pou mete fen dekran, paske videyo a twò kout. Se rezon an sa ye. Waw. Kounye a la m p ap ka al lan enpòte yon lòt videyo pou nou non. Men m ap tou montre nou. Wè la, li t ap parèt menm jan a sa anba. M t ap klike sur importer à partir de la vidéo. Bon, si videyo sa pa gentan fèt tou, m pa gentan poste l, m ap fè yon ti pati. Ok, m ap fè pati sa pou m montre nou. Konsa m ap tou ensere l nan mitan videyo a pou m montre nou. Ok. Epi ou t ap klike sou importer à partir de la vidéo, l t ap mennen w yon kote. Waw, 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 fò m ta montre l nou. Paske l gen lòt kote, gen anpil esplikasyon ladan tou. Waw. Ok. Nou pral montre nou kòman pou nou mete fich la. N ap mete fich la apre sa. Paske jan m te pwomèt nou an, m ap fè sa pou nou. N ap klike sou ajouter des fiches. Nou klike sou ajouter. L ap mennen nan videyo a la. Fich la kisa l ye? Se lè w ap gade yon videyo ou yon ti notifikasyon parèt anlè a, epi ki tou ba w yon referans kote ou kapab al gade yon lòt videyo. Ok. Pa egzanp, ok, lè nou rive la, fich la ban nou 3 posiblite pou nou chwazi pou nou mete fich. Nou ka mete yon videyo, nou ka mete playlist, nou ka mete yon chèn. Ok. Kounye a, kòm se yon videyo n ap mete, n ap klike sou ti plis sa, n ap klike sou ti plis sa. L ap mennen nou nan lis videyo ke nou poste deja. Ok, lè nou vin nan lis videyo kounye a la, kisa n ap fè? N ap chwazi yon videyo. M chwazi sa. Ok, fich la parèt. Wè, l parèt anba la tou ble, wè. Ok, w ap wè l parèt la. Mwen, m deside mete l nan kòmansman videyo a. Ou menm, ou gen dwa mete l nan fen, nan mitan, adwat, agoch, m pa konnen. Kote ou vle mete l. Wè, depi m fin mete l la, men enfòmasyon k ap parèt sou ekran an, lè moun nan ap gade videyo a. Ok, ou wè l anlè a la. Ebyen, m ka mete plizyè, wi. Ou ka vin la, ou mete yon lòt. Se kòmsi se yon piblisite w ap fè pou videyo yo. Si moun nan enterese, l ap parèt, li tou pran l. Ok, men tout videyo, klike sou youn. Ok, gade anlè a la, wè, li parèt. W ap parèt la ankò, w ap mete l. Se tankou lè w ap mete piblisite sou videyo. Se konsa ou parèt, ou mete piblisite sou videyo yo. Lè w fin monetize. Depi w fin monetize, se konsa yo pral ba w aksè pou w mete piblisite sou videyo yo. N ap chwazi toujou. Ok, w ap wè l parèt la toujou. E tou, m avanse timeline lan, nou mete l la. Kounye a n ap klike, kisa n ap fè? Nou pa ka mete videyo, m ap mete nan fen an, si m ta di m ap mete playlist la. M chwazi yon playlist. Kòm e de playlist m te genyen, mwen gen youn ki gen videyo ke m pral mete a. Ou wè li pa parèt. Li parèt tou blanch, sa vle di li poko pibliye. Sa vle di ke m ap oblije chwazi videyo, playlist ki gen 14 videyo a. M klike sou playlist ki gen 14 videyo a. Sa vle di, olye m ap mete ti bout videyo, ti bout videyo, sa enpòtan tou wi. Men nan finisman an, mwen mete fich playlist la. Kòm fich playlist la pa bay vrèman enfòmasyon sou li, se yon tit m pran, wè playlist la make last, men lè w al klike, lè fich videyo a parèt anlè a, moun nan kapab gentan wè kisa ou di. Pa egzanp, fich sa ki an ble a la, di men kòman pou anpeche, wè, li gentan ba w yon fil dide ke gon bagay ki vrèman enpòtan la, ou menm si w enterese, lè w fin gad videyo, ou gen dwa klike sou li, l ap mennen w vrèman nan videyo sa ki pale de enfòmasyon sa k parèt anlè a, ok. Ok, lè n fini la, n ap klike sur enregistrer. Ok, wè la, li parèt an ti V, an vè, sa vle di tout bagay ok. Mentnan, n ap fè swivan. Ok, la, yo ban nou enfòmasyon de verifikasyon dwa dotè. Se la w ap konnen, avan ou pibliye videyo, w ap konnen si l gen dwa dotè. Wè la, yo di m, aucun problème détecté. Sa vle di yo te gentan fè verifikasyon an. Kòm videyo a se videyo orijinal mwen, mwen oblije. Se yon videyo orijinal, yo oblije pa genyen dwa dotè. Si m te mete yon mizik la, yo t ap di m ke mizik la genyen, videyo a gen yon mizik ki genyen dwa dotè sou li. Ok? E m panse ke se yon bèl okazyon pou ou menm k ap poste videyo ki pa t konnen si li te gen dwa dotè, se la ou kapab verifye, se la ou kapab vini pou verifye si son ke ou itilize nan videyo a genyen dwa dotè. Ok? Depi w annik fin mete l la, avan videyo a pibliye, w ap pase nan verifikasyon an, w ap gade si li pa make pwoblèm dwa dotè. Ok? La m pa gen dwa dotè, yo di m okenn pwoblèm detekte. Sa vle di m fè swivan. Ok? Ok, lè nou rive la, se la finalite videyo a prale. Se la nou pral jwenn tout kote pou nou pibliye tout bagay nèt. Yo di m enregistrer ou publier des vidéos. Kisa yo di m la kounya? Yo di m pou m pibliye videyo a, èske se yon videyo prive? Èske se yon videyo non repètorye? Èske se yon videyo piblik ke m ap mete an liy? Ebyen, kòm se yon videyo mwen fè pou tout moun, mwen klike sur public. Bon, kounya, lè m fin klike sou piblik, si m bezwen moun ap tann videyo a, e la ou ka vini, ou ka mete défini en tant que première instantanée. Ou vin la, ou aktive l. Ok? Lè w wè yon videyo sou YouTube, ou wè l make an premyè, videyo premyè, bagay sa yo. Se la ou vini, yo aktive l. Kounya la, kisa m rete pou m fè? M kapab tou kopye lyen an la. Pou m voye bay moun, m ka tou kopye l. San videyo a poko pibliye. M gentan kopye l la, l ap make kopye anba a la. Ok? Epi, videyo a, m gen dwa poko pibliye l sou YouTube, men lyen an m ka gentan voye l bay yon moun, li gen dwa gentan gen lyen an pou l al gade videyo a. Ok, lè m rive la, se pwograme. Se la nou kapab pwograme videyo nou. Si nou pa bezwen li pibliye nan lè sa, nou ka mete, n ap pibliye l 5 è oubyen 4 è, nou vin la, nou klike sur programmer. Men atansyon, fòk ou toujou verifye dat sa yo, paske dat sa, e pa vrèman dat nan peyi w la. Wè l make 17 out, nan rejyon ke w ye la, wè l 17 out la, si w desann ekran an la, w ap wè nou genyen 16 out. Ok? Fòk ou verifye sa. N ap klike sou li pou nou chanje l. Paske si w kite sou 17 out la, se nan 17 out li pral pibliye. M panse sa te rive m yon lè. M ap tann videyo pibliye, lè m gade m wè videyo a pa janm pibliye. Lè m kouri al reverifye, e mwen wè, se jis nan demen videyo a pral pibliye. Kounya m vini nan pati sa, m modifye dat la. M modifye dat la, wè la. N ap klike sou 16 la, l ap parèt an ble, ok. Kounya depi w wè sèk sa an wouj, gon bagay ou poko fè. Sa vle di ou poko mete lè a. W ap klike la pou mete lè a. Ok. Ok, w ap chwazi yon lè. Ka ale. Pa bliye mezanmi, pa bliye ke abòne, abòne paske travay m ap fè a se yon gwo travay li ye. M ap pote anpil lòt videyo de konesans pou nou, kòman nou kapab gen anpil konesans sur platfòm sa yo, pou nou kapab vanse pi byen ladan yo. Ok. Si m ap pibliye l lan 18 è, 19 è, 20 è, si m ap mete l lan 17 è, ok. Kounya la, ou wè, liy nan pa parèt tou wouj ankò, ok. Epi ou menm sa ou gen pou fè, ou genyen pou reklike sur définir comme première. Sa se si ou vle, wi. Si ke gen yon nonb de moun k ap tann videyo a, y ap gentan wè l sou YouTube ke videyo a gentan an liy. Se an pwogramasyon li ye, pou nou kapab, e pou fanatik yo kapab gentan konnen ke videyo sa li disponib A nenpòt moman, yo ka vin gade l, paske yo te gentan wè l deja. W ap klike la. Définir comme première. Ok? Se konsa. Ou fin klike sou li. Men si w pa vle sa, ou bezwen videyo ou pibliye san moun pa gentan konnen, just kite l, ou dezaktive l. Se trè senp, wi. Wè, YouTube vrèman, vrèman, e gade sa an konsiderasyon. Wè, avan w pibliye videyo, wè sa yo di w anba la. Avant de publier la vidéo, vérifiez les points suivants. Y a-t-il des enfants dans cette vidéo? Wè, se sa y ap mande w, paske lwa COPPA a, se yon lwa ki vrèman strik. Yo bay timoun yo anpil enpòtans, paske gen de imaj yo pa vle timoun yo wè, e yo pa vle yo konnen tou, ok? Se trè enpòtan. Lè w fini la, w ap klike sou pwograme. Men si w pa t pwograme videyo a, n ap klike la, nou depwograme l. Waw, a pa l. Non. Si w pa pwograme videyo a, w ap klike la. W ale enregistrer et publier. Kòm ou te gentan gen l la, ou te gentan fè l. Ou make publier, w al klike sou publier. Men si w pa vle videyo a an premyè tou, pou pati sa, ou kapab dezaktive l. Se trè enpòtan. W ap klike sou publier. E konsa, videyo a pibliye avèk tout enfòmasyon ou te gentan mete sou li. Ha, madam, mesye, m panse ke tan an te anpil nan men nou, men konnen, depi se konesans k ap pataje, nou oblije reyini nou, nou mete tout disponibilite nou la pou nou kapab aprann, paske la connaissance c'est la richesse, ok? M te konte nou te enjoy videyo a, men avan w ale, kisa pou fè? Ou sipoze abòne avèk chanèl sa pou nou kapab ankouraje m fè travay la pi byen, ok? A la pwochèn, nou kapab kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi. Tchaw, tchaw.